yon gran salitasyon avèk tout moun ki pral gade videyo sa, reyèlman kote ke nou pral pale w de Fantom ki se yon chantè e rapè nan kominote ayisyèn nan. Reyèlman, Fantom fè pati osi de manb de gwoup ki pi enpòtan nan tout Karayib la ki se Barikad Group. E non sèlman sa tou, Fantom arive reyalize plizyè albòm ansanm avèk Barikad Group avan ke Barikad Group ta rive fon poze. Pami lis albòm Fantom arive reyalize ansanm ak Barikad Group, n ap jwenn Goumen pou sa w kwè an 2006, n ap jwenn Jiskobou an 2008, n ap jwenn Rèd an 2012. E non sèlman sa tou, lè ke Barikad Group te arive deside pran poz, Fantom pa t ret chita la, Fantom tousuit, li te kontinye avèk ak karyè solo li, kote ke nou ta pral jwenn anpil bèl albòm, pami yo n ap jwenn Men Nonm Nan. E n ap fè w konnen tou, depi ke avan ke Barikad Group te arive pran poz totalman an 2012 ki ta pral dènye albòm ni, e n ap fè w konnen tou malgre Fantom te nan Barikad Group, li te still toujou ap lage albòm an solo, kote ke nou ta pral jwenn e premye albòm Fantom ki rele Men Nonm Nan an 2009, nou ta pral jwenn dezyèm albòm Fantom ki se Yo Gen Vè an 2010, e twazyèm e albòm Fantom an solo nou ta pral jwenn ki rele Salut Volume 1 an 2013, Salut Volume 2 an 2014, Pwen Final an 2015, Reyenkanasyon an 2016, Salut Volume 3 an 2017, Rap Onorab an 2020, Nan Bòl Yo an 2022, Tololo an 2024, albòm an kolaborasyon Fantom e Medes Yo Hype an menm ane 2024 la. Sa vle di ke atis la gen anviwon yon total de 11 albòm solo nan sa ke nou mansyone nan dokimantè sa, san konte lòt travay, lòt albòm petèt atis la ka gen ke nou pa gen enfòmasyon aktyalize sou yo. Avèk on pakèt lòt bèl travay Fantom li menm li arive fè nan kominote ayisyèn nan. E n ap fè w konnen tou, Fantom gon pakèt bèl e featuring ke li kolabore avèk anpil atis. Kote ke n ap jwenn Fantom fè mizik avèk Bedjine, kote ke Fantom fè mizik avèk Misty Jean, kote ke Fantom fè mizik avèk Rutshelle. E malgre Fantom te toujou nan gwoup Barikad Group ansanm avèk Izolan, sa pa t etone lè Barikad Group te pran poz, li te toujou still ap fè de bèl featuring avèk Izolan, ni anndan Barikad, ni an solo. E non sèlman sa tou, n ap jwenn e Fantom gon pakèt lòt bèl e hit nan mizik e nan kominote ayisyèn nan. Pami hit sa yo nou ka jwenn Asefi ki te yon mizik sosyal ki fè yon pakèt hit. N ap jwenn Men Nonm Nan, youn nan mizik ki te fè pami albòm ni ki se Men Nonm Nan ki te fè pale de li anpil. E n ap jwenn anpil lòt mizik ke li Fantom arive reyalize. E daprè sa n ap di w, Fantom ka gen anviwon 12 albòm an solo. Men kijan 12 albòm sa yo detèmine? 10 albòm totalman an solo. Li gen yon albòm ansanm avèk e Medes, nou te ka rele w albòm an kolaborasyon an oubyen duo, ki rele Yo Hype, ki soti tou dènyema la nan menm ane 2014 la. E non sèlman sa tou, Fantom apre l te fin lage albòm sa tou dènyèman la, li pa t menm pran yon mwa menm pou l te anonse pwochèn albòm li ki rele Tololo, e l gentan sou plizyè mizik paske se yon albòm e ki rele Tololo kote ke mwa jiyè a pote 31 jou, kote ke li menm li chwazi lage 31 mizik, yon mizik chak jou. E n ap fè w konnen e Fantom se yon rapè ayisyen li menm ki fèt le 26 mas de 1981, e Fantom yo konsidere l ann Ayiti kòm youn nan pi gwo, pi gwo, pi gwo rapè ayisyen. Alò, non sèlman sa tou, n ap jwenn ke Fantom pa t sèlman rete avèk rap kreyòl la nan teritwa e ayisyèn nan, sinon ke l te arive pile de peyi kote ke li t al pote rap kreyòl la pou moun yo, tankou Chili, tankou Kanada, tankou Brezil, tankou Bahamas, tankou Gwadloup, tankou Etazini, avèk kèk. Sendomeng. Avèk kèk lòt peyi petèt ke nou ka pa okouran de sa. E sa ka rive Fantom gen plis albòm tou, nou pa okouran de sa, paske atis la se yon atis ki toujou ap travay albòm avèk plizyè atis, ni nan tandans pa l, ni nan tandans lòt mizik, kategori mizik. E non sèlman sa tou, se yon atis ki toujou ap fè featuring, ni nan atis ki nan menm epòk pa l, e ni nan atis ki nan nouvo jenerasyon sa, ki nòmalman kote ke nou vin jwenn anpil lòt stil de mizik, anpil tandans, drill, n ap jwenn trap, n ap jwenn anpil lòt bagay de jou an jou ki ap ajoute nan kominote ayisyèn nan. Si w renmen videyo sa, pataje l, abòne, epi kite yon kòmantè pou n ka vini avèk plis lòt detay sou atis nou yo ki ap fè yon pakèt bèl travay nan kominote pa nou an ki se endistri mizik ayisyèn. Ret branche pou yon lòt videyo, n ap wè ankò nan yon lòt videyo. E pèmèt mwen di w sa, sa pa sèlman reta la, m pa konn si Fantom li menm li patisipe nan plis film, men misye arive nan patisipe nan yon film ki rele Merry Men. So, ret branche pou plis detay, al sipòte atis la de tout fason ke ou menm ou kapab.